Kan yo pale de la pénalité du péché, il y a ce qu'on appelle la justification. Nou te wè ki pozisyon sanktifikasyon oubyen sentete ye. Nou te wè se l'acte par lequel Dieu délivre le croyant de la pollution oubyen la saleté du péché. Nou te wè egalman, nou gentan wè sa yo, et Dieu délivre le croyant de la puissance du péché, pénalité du péché, puissance du péché et pollution du péché. Maintenant, finalité de la sainteté, poukisa yo mande li egzijan pou nou viv konsa, se paske o final, quant à présent, nous tous qui aksepte Jezi kounye a la, nous sommes sauvés de la puissance du péché, nous sommes sauvés de la pollution du péché. Pollution, se sa yo rele salte, sa k fè kon w peche, ou wè yon lòt moun, ou sote. Ok? Kon w peche, ou pa an pè, se paske gon bagay ki pa konpatib ant peche a avèk sa ki anndan w nan. Sa vle di, ou pa ta renmen rete nan salte a.